videyo sa, sa pral depann de kote w ap gade videyo a. Bon, m gen ti videyo sa m ap pataje ansanm avè nou, m ap mande nou silvouplè si nou poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, epi kite kòmantè pou nou. N ap pral pataje ti videyo sa ansanm avè w. Kote ta sanble sa m wè a, m pa kwè se zye m ki pa bon. M pa panse, m wè sanble ke se de elèv lekòl e ki al lekòl, yo pa ka pran kè, epi ki al kache yon kote. Y ap degaje yo, y ap fè ti plimen yo nan lang kreyòl la, y ap plimen. Ebyen, m ap mande nou silvouplè, ede m pataje videyo yo, epi kite ti kòmantè nou, epi gade ti videyo a, li pa twò long, yon videyo tou kout li ye. Epi m ap envite nou vin gade ansanm avè m. Petèt se je m ki pa byen wè, petèt nou ka wè pi byen. Èske se de elèv lekòl k ap plimen konsa? E mwen di nou anpil mèsi. M envite nou gade ansanm avè m. Prè? Wi. Aksyon! Bon, li fò mal, Gaël. Jalèn ta fè jalouzi. Fèmen pòt la. Ann ale. Bèl ti chichi. Aksyon! Wi!